fè m mache. M fè dezan sou rezo sosyo a, n ap ban m baton jiskaske n fè m mache dwat. Nou aprann mwen mache dwat. Se nou wi, nou responsab tou. Nou gen anpil pou wè nan moun ke m ap vini an. Paske mwen wè verite nan sa n ap di yo. Paske nou pèmèt mwen goumen avè nou, nou goumen yonn ak lòt, nou goumen anpil. Jounen jodi a, aprè dezan, mwen oblije fè prèv mwen. Se pa pa aza y ap ban m kredi, non. M fè prèv mwen anpil fwa. M oblije goumen. Nou menm ki fè m goumen pou m fè prèv mwen, pou m pwouve nou. Lè mwen te konn pale, nou di m Dimitri bullshit, fè m wè, ban m wè. Lè m kanpe anfas kanaval la, m fè lopital la, m al goumen pou m fè bibliyotèk la. Lè nou wè bibliyotèk la ap fèt vre, nou di a, misye bay verite. Misye pa t bay manti, l fè l. Lè m goumen, gen de twa moun ki gen pwoblèm, mwen goumen, m ede pou m fè n rive, nou di a, Dimitri gen rezon, Dimitri fè l. Men se nou ki ede m. Se nou ki ede m. Nou takle m, nou takle m, nou takle m. Lin, nou tout. Nou fè m bay, nou fè m pwouve sa m ap di a. Men m ap di rès nèg yo, se menm bagay la. Politisyen yo, nou vle gen konfyans pèp la, fè prèv nou. Fè prèv nou, vin pwouve sa n ap di yo e pa blòf. E pa chita pale. M fè dezan, Lasdon, nou wè Lasdon nou wè la, misye make m sou Twitter, misye ban m tak. Samuel Simeonus ban m kou, nèg yo goumen avè m, jiskaske m fè prèv mwen, m rive pou m rive la. Jounen jodi a, phtk, de twa vakabon p ap ka pran l nan men m. E m p ap goumen avè nou non. Yon sèl bagay m mande nou, met devwa nou pwòp. M pa kont phtk. M pa kont Lavalas. M pa kont Moïse Jean Charles. M pa kont sektè prive. Depi w nèg p ap mache dwat, m ap takle w. M ap fè presyon sou ou pou w met devwa w pwòp. Ou met devwa w pwòp, n ap mache ansanm. Ou wè m chwazi, m di nou wi, m p ap nan pati politik. Eleksyon pa enterese m, kandida pa enterese m. Ou wè jan m alèz? M pral jwe wòl influencer a pou nou jwenn rezilta nan sa n ap chèche a. E sa k enterese m mwen menm. Men, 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 mon vakabon k fèk parèt la, ban m voye misye ale. Gade m kenbe youn. Ah, jodi a nou chire, pèp la gentan pran devan. Pèp la gentan pran devan. Kato anba live la kot frè m. Frè m la, frè m. Aki. Aki fè m wè w, one love. Ou wè Kato? Kato se youn nan nèg ki fè m rive kote m ye a tou. Don Kato. M fè anpil diskisyon ak Kato. Gen anpil bagay m pa dakò avèk misye. Gen anpil bagay nou pa sou menm longè. Gen anpil fwa, se li k fè m konprann pèp la. Gen anpil fwa, se misye k fè m konprann de bagay ke m pa t ap konprann. Si frè m Kato pa t antre nan goumen pou l te fè m konprann de bagay, m pa t ap moun ke m ye jodi a. Nan Dimitri ou wè jodi a gen anpil bagay, gen yon ti kras de chak moun. Ou wè, m ap di w menm Moïse Jean Charles, ou wè Moïse Jean Charles, se yon nèg ke m konn lontan. M gen anpil diferan a Moïse. Men se de moun ke m rankontre atè a. Moïse se yon nèg ke m rankontre atè a. Se yon moun ke m rankontre nan katye popilè, nan bidonvil. E m vin gen yon relasyon avèk li. Aki frè m li menm, Aki se frè m. Anvan l fè yon bagay, li rele m sa w panse. Anvan m fè yon bagay, m rele l, m di ay frè m, men frè m, frè m nan kay la vre. Lè frè m parèt, mwen di frè m sa w panse. Misye di m frè m sa w panse. Lè n ap pale, misye rele m, li di m frè m sa w panse de bagay salè minimòm nan? M di misye men sa m panse. Ou wè dosye ona a, dosye ona a, m pale anpil fwa ak Kato de dosye ona a. E m jwenn rezilta. Ou konn ki rezilta m jwenn nan dosye ona a? Lè m kòmanse nan dosye ona a, anplwaye m ap peye 22 pousan to denterè nan ona. 22 pousan yon anplwaye Sogener. M te rele Kato sou sa, m di misye frè m vin gade yon bagay, èske l nòmal? Yon anplwaye Sogener bezwen yon prè ona, l jwenn 22 pousan to denterè. Gon nèg sektè prive k pase, nèg sektè prive sa, lè sa, se te Reginald Boulos ki te fè la une, Reginald pa t kontan. Lè Reginald Boulos vin rankontre m, misye vin kote m, li di m, Dimitri, poukisa w ap atake m? Mwen di Reginald, m p ap atake w. M pa dakò pou anplwaye m peye 22 pousan. E m ap di, Reginald Boulos pran telefòn li, misye rele direktè ona, li di sa pa nòmal. Li di sa pa posib, poukisa anplwaye yo ap peye 22 pousan to denterè? Direktè ona a di se pa vre. M pran yon lèt kote anplwaye m touche 22 pousan, mwen montre Reginald li, misye pran foto l, li voye l pou direktè ona. Lè direktè ona a gade l, li di o l pa t konnen. 2 semèn aprè, lona di ke prezidan de la repiblik mande l bese to a, l desann li a 6 pousan. Mesye, m kontan. M fè presyon, Reginald fache, misye vin wè m, nou chita pale, misye wè se pa li m t ap atake. Reginald bat bravo, li rele direktè ona l fè presyon. Kato nan palman an fè presyon, to denterè a sot 22, l desann 6 pousan. Anplwaye m nan sove 16 pousan, mesye. M santi m milòm. Se jou sa m deside, m di bon, m jwenn wòl m pral fè a. Se pou sa m t ap fè presyon sou prezidan Jovenel pou 24 sou 24, pou kouran 24 sou 24 la rive vre. E pa paske m gon pwoblèm a prezidan Jovenel non. E paske m bezwen kouran rive, e pa vle m pa vle non. An! Ou panse lè Kato ap fè presyon se vle l pa vle yon bagay? Se vle l vle bagay la ateri wi. Prezidan Preval te di m, misye di m, ou pa dwe kont yon gwoup moun. Ou pa dwe pou yon gwoup moun. Ou wè opozisyon an, m gen plis pwoblèm a opozisyon ke prezidan Jovenel pou jan yo fè opozisyon an. M gen plis pwoblèm a opozisyon ke prezidan Jovenel. Mentnan Jovenel m gen pwoblèm avè l paske lè l sou pouvwa li gen wòl pa l pou l jwe, fò l jwe l. Men nèg opozisyon gen de jan, kisa yo regle yo menm? Kisa yo te pote? Ki pwopozisyon yo bay de sòti, de sòti de kriz a peyi a? M pa t wè pwopozisyon non mwen menm. M pa wè pwopozisyon. Donk pwopozisyon pa vini, m gen pwoblèm avè w, paske se sou blòf ou ye. Donk, nan palman, tout nèg ap di konbyen moun nan palman Dimitri te genyen, bagay eksetera. Dimitri pa janm gon moun nan palman. M gon sèl moun nan palman. Manti. Bon, m ka di m gen 2. Men m gen youn li rele Don Kato. Misye se frè m. E se yon sèl jan misye goumen, se avèk yon mikwofòn. Premye fwa Kato vin lakay mwen, m di frè m fò m aprann ou tire yon fizi 12. Misye di m 12? Misye di m frè m m pa konn bagay sa yo, m pa konn manyen bagay sa yo. Misye kaponnen, misye kouri, misye di m non m pa vle. M pa vle, m pa vle. Misye di mwen menm se mikwofòn mwen konn kenbe. M ap di nou yon bagay anba live la. Kato te gen yon sèl machin, se mwen k rive m di frè m, ou pa k ap sikile nan yon machin ki pa blende. M pran machin pèsonèl mwen, m bay Kato yon machin pèsonèl, m di frè m kenbe machin sa a. Paske m pa vle w nan machin pa blende, deja ou pa gen sekirite, ou pa gen polisye avè w, se demon depi w nan lari a, m pa dakò, malè ka rive w, men mwen menm frè Kato. Pa gen lòt moun. Donk m konnen Kato sòt anndan an jan l t antre a. Misye sòt anndan an jan l t antre a. E se pa ofri yo pa ofri l. Se pa ofri yo pa ofri l. Donk, lè moun ap voye monte, m kite yo voye monte. On moun rayi m poutèt Kato, l mèt rayi m. On moun pa vle wè m poutèt Kato, monchè w fèk kòmanse rayi m pase m p ap lage sa pou pèsòn. Pou pèsòn, m p ap lage l. Ou wè Moyiz? Moyiz se frè m, se zanmi m, se yon nèg ke m sot lwen avè l. M gen anpil bagay ke m pa dakò a Moyiz, e yon jou fò n chita pale pou n debat, pou n antann sou yon seri de bagay, de bagay ke m pa wè klè. Men, se moun mwen, e frè m. Mwen p ap Tèt Kale, mwen p ap nan phtk. Mwen p ap alèz nan phtk. M pa sanble volim phtk. Phtk sanble plis yon pouvwa de dwat. Se pa ke m gen pwoblèm a moun ki ladann yo non, m byen a Michel Martelly. Li ka rele m jodi a la, m ap reponn li. Si li rele m aswè a, m ap rele l. Si Martelly rele m aswè a, m ap reponn li. Men l konnen m p ap nan ekip avèk li. Fò m al met telefòn nan nan chaj tou. Pase m wè l ap bese. Men l konnen m p ap nan ekip avè l. Paske m pa alèz nan ladwat. Je ne suis pas de la droite, je ne suis pas un homme de droite. M renmen rebay nan sa m pran. M renmen rive atè. M renmen m santi m byen lè m antre Site Solèy pou m al fè èv. M renmen ede etidyan rive nan mezi posib mwen. M p ap janm ka ede ya, mwen menm pou kont mwen. Men sa fè m plezi lè m kapab ede yon moun fè yon minimòm. M renmen sa, sa se nan kè m li ye. Donk, m p ap ka de la dwat. M pa de lekstrèm goch non plis. M pa nan sistèm ekstrèm goch lan. Don't get me wrong. Fidel Castro se yon nèg ke m renmen anpil. Se youn nan bagay Preval te fè pou mwen, li te mennen m wè Fidel Castro. Se yon nèg ke m renmen anpil, anpil, anpil. M renmen Mandela. M renmen menm Chavez, m gen anpil respè pou misye. Men m pa kwè nan sistèm kominis la. M pa kwè nan sistèm ekstrèm goch la. Mwen plis ta di ke je suis du centre et même un peu centre droite, men du centre. Sa vle di fòk gon bagay ki tounen vè popilasyon an. Donk, m pa ka nan phtk e m pa ka nan Fanmi Lavalas. Frè m Pacha Vob nan Fanmi Lavalas. Nou gen diferans nou. Ti frè m Pacha, misye nan Fanmi Lavalas. Politikman nou gen diferans nou. Sa pa anpeche n ka pale. M ta renmen yon jou ke phtk chita sou yon tab, Lavalas chita sou yon tab, ke tout moun ap pale peyi. Ke se eleksyon pou fè diferans lan. Se popilasyon pou vote moun y ap vote a. M ta swete jou sa rive. Se lè sa n ap gon peyi. Lè n ka fè diferan nou. Se lè sa n ap rive gon peyi wi. Se pa nan chita voye monte eseye etenn moun nan goumen kont moun. Se ide k dwe sou tab la. Se ide k pou pèmèt nou rive kote nou vle ale a. Se aprann konn lòt. Kato sot nan yon sektè, m sot nan yon sektè, nou pa t byen. Nou vin tankou de frè. Se pa nan bouch non. Nou tankou de frè. Bon, verite, mwen menm ki pa Ayiti gen dwa fè Kato plis mal ke vre frè m. Ke frè Bondye ban mwen an. Li ka fè Kato plis mal. Paske m te wè misye pi souvan, nou te pale pi souvan, nou gen plis atach. Se diferan. Diferan. Ou konprann? Donk, jodi a m t ap fè ti live la, m kontan, m wè n rive a 3700 moun. M t ap fè yon ti live sou kowona, sou sansibilizasyon. Nou wè diferans? M pa t prevni m ap fè live, m fè yon live, gade jan l monte pou kont li. Brut! Nou pa menm gentan pran nèg k ap voye monte yo. Nèg yo pa gentan vin joure anba live la. Paske se lè popilasyon an vle pale avè w, nou pale antre nou. Men, ou wè, nèg yo kòmanse ap parèt. De twa nèg kòmanse ap parèt, m p ap okipe yo, n ap avanse. Nèg k ap parèt yo, de tanzantan, n ap bloke youn. Men, yo p ap kontan non. 3700 fè mal. Men Sena, Sena baby! Men Sena! Sena, ou konn kote m konn Sena? M fè konesans Sena nan al vizite santral Sogener. M te mennen yon pakèt moun al vizite de jèn etidyan ki te sot nan tout peyi a. M te mennen Sena e l te mande m anpil kesyon sou jan santral la fonksyone. Se konsa m te vin byen avè l. Epi jounen jodi a nou vin gen yon relasyon, nou vin zanmi, nou vin pwòch yonn lòt, nou vin pale pi souvan, nou vin aprann konn lòt. Se sa k pwoblèm peyi a wi. Se aprann konn lòt, youn lòt wi. Se bagay tout bon wi, an verite. Ou konnen si sektè prive a jwe wòl li jan pou l jwe l la, ke pèp la, pèp la pa rayi moun vre non. Pèp la renmen moun wi, pèp la pa rayisab. Pèp la rive nan tout peyi l renmen moun. Men l bezwen opòtinite pou l viv. Si nèg yo konprann sa, an verite Bondye, si nèg yo konprann sa, Ayiti dekole. Ou imajine nou met tèt ansanm, nou fè konpetisyon avèk lòt peyi k ap enpòte bagay nan peyi a, epi nou met ansanm nou menm. Nou ouvè faktori de transfòmasyon an Ayiti, nou ouvè faktori spageti, nou ouvè faktori hotdog, nou ouvè faktori. Pou l fèt, fòk gon antant, fòk gon inyon nasyonal. Fòk gen tèt ansanm. Fò n pa kite fòs fè nwa yo divize nou. Fò n pa kite fòs fè nwa yo di nou, Dimitri pa vle wè w, Dimitri rayi w. Poukisa pou Dimitri rayi w? Sa Dimitri gen avè w pou l rayi w? Se pwouve pou yo pwouve w ke Dimitri rayi w. E Dimitri dwe pwouve w li menm ke li renmen w nan ba w opòtinite. Ou konn kiyès ki renmen w? Ou konn kiyès ki renmen w? Moun ki renmen w se moun ki vle byen w. Moun ki renmen w se moun ki kreye opòtinite pou ou. Lè w gen yon pwoblèm, moun nan ouvri yon pòt pou ou. Se moun sa k renmen w. Se pa moun ki sot kote l sòti a pou l di w m sanble w. O fò w vote moun ki sanble w. Sanble w vle di kisa? Donk n ap jije sou resanblans fizik. Si se pou sa mesye, sa se du bluff. Non! Moun ki renmen w lan se moun ki vle byen w. Moun k ap kreye opòtinite pou ou, moun k ap kreye opòtinite pou pitit ou, moun k ap kreye opòtinite pou madanm ou, moun k ap ba w espas pou w grandi, pou w vin yon bagay. Se moun sa k renmen w, tande. Se moun sa ki vle byen w. Se pa moun ki sot nan menm pwovens avè w la. Non. Se pa moun ki pral nan eleksyon ki vin di w men 1000 goud vin vote pou mwen. Non, moun sa pa renmen w. Non. Moun sa pa renmen w. Aprann konn kiyès ki renmen w. Aprann renmen moun. Pou w renmen moun, fò w ede l. Pou w renmen moun, fò w apiye l. Pou w renmen moun, fò w ba l opòtinite. Ou menm ki ret sou katye a, ou pa bezwen tann se yon gran nèg ki vin ba w opòtinite non. Ann kòmanse pa ou menm. Imajine w, ou menm k ap kreye opòtinite pou yon lòt ki pi piti ke ou. Se sa k rele renmen. Se sa k lanmou. Ou konn yon lòt nèg ke m apresye anpil? Yon lòt atis? Izolan. Pou menm bagay sa. Opòtinite mwen wè l ap kreye pou lòt jèn, ke l vle kreye, ke l ap chèche. Pa gon lè Izolan vin wè m ke l mande m yon bagay pou tèt li. Depi Izolan vin wè m, Kiki, gen de moun nan tèl zòn, tèl zòn, frè m ki gen pwoblèm, kisa n ka fè pou yo? Kòman n ka ede yo? Moun nan tèl zòn, tèl zòn, kòman n ka regle? Timoun nan tèl zòn sa yo, èske n ka fè yon bagay pou yo? Yon moun konsa, misye rive sou mwen, paske misye pa janm mande m pou tèt li. Yon lòt nèg ke m rankonte, Site Solèy. Nèg la pran tout tan l. Misye ap konstwi yon bibliyotèk Site Solèy pou moun Site Solèy, pa pou tèt li non. Misye pa kandida, misye pa anyen. Louino Robillard. Yon gason konsa, se yon nèg m oblije kenbe sou kè m. Paske m wè yon jèn, li viv nan dyaspora, li, madanm ni lòt bò a, pitit li, li marye, misye antre, li te yon jèn Site Solèy, li antre nan komin Site Solèy, li tounen, misye bezwen konstwi yon bibliyotèk pou Site Solèy. Misye mache ramase kòb nan men moun, 10 kòb, 20 kòb, 50 kòb, 50 goud, 1 dola, 100 dola, 1000 dola, jiskaske mwen wè misye sou rezo yo, mwen konekte a misye, m di misye m pral ede w. Misye di m tout bon, m di misye wi. M konekte a misye, m chèche de twa nèg nan sektè prive a, m chèche kòb, epi nou fè bibliyotèk la plonje monte. Kounye a bibliyotèk lan poko fini, men l trè avanse anndan komin Site Solèy. On nèg konsa, mesye. Se yon moun ki renmen moun. Misye pa t gade m pou sa m sanble, li pa t gade m pou koulè m. Misye sèlman di m, Dimitri, si w vle ede m nan Site Solèy, men sa m bezwen. Mwen, mwen di misye, m vle ede w, kòman m ka ede w? Misye di m, men kijan. Epi nou pote boure ansanm, nou pote kole ansanm. Se sa pou n chèche. Pa kite moun di w, oh, misye se yon moun klè. Sa sa vle di yon moun klè? Yon moun klè vle di kisa? Yon moun klè vle di kisa? Bon, gen anpil nan moun sa yo k ap di w e moun klè l ye, misye bezwen e douko. Misye ap achte krèm douko. Epi l bezwen klè, epi l rayi moun klè. Mwen menm, moun klè mwen menm, se nan solèy ale al pran kout solèy paske yo bezwen vin fonse. Ou wè jan lemonn biza? Moun ki blan an bezwen nwa, moun ki nwa a bezwen blan. Epi youn gen prejije lòt. Bon, ou gen prejije moun nan epi ou bezwen vin koulè moun nan. Mwen menm depi m jwenn yon ti solèy, se anba solèy la m al kouche pou m fè pou m vin pi fonse. Donk se kisa kisa bagay sa ye la? Yon bagay ki ridikil. Yon bagay ki ridikil. Ou panse lè Alain Jean Baptiste Sendomeng jwenn kredi, kay li alèz, misye ap travay avèk mwen, li jwenn mèb, li gen tout afè l, ou panse m pa kontan? Ou panse m pa kontan? M kontan anpil. Anplwaye m ap byen fè l, misye alèz. Lè misye vin travay pou mwen, misye bokou pi pèfòman. Pi pèfòman paske misye kontan. Fanmi l kontan, madanm li kontan, pitit li kontan. Misye pèfòman, m pèfòman. M pèfòman tou. Donk, toutotan w ka ede yon moun pou l pli pèfòman, ou menm tou, w ap vin pi pèfòman nan tout sa w genyen. Lè Alain vin travay avè m, misye pa vin pale m de pwoblèm ni. Misye vin pale m de biznis lan, kisa n ka fè pou n fè plis kòb. Paske misye se youn nan anplwaye m. Misye se youn nan moun ki ede biznis mwen fè. Donk mwen, mwen panse li enpòtan pou nou revize kaye nou. Li enpòtan pou boujwa nan peyi a, pou sektè prive revize kaye pa yo. Pou yo konprann si yo pa kreye opòtinite, pèp la ap toujou rayi yo. M gen katran m ap di yo sa. Depi m monte kot prezidan Preval, m rankontre avèk René Monplaisir, Don Kato, Moïse Jean Charles, Assad Volcy, John Joseph Joël, se sa m aprann mwen menm. Paske lè m fèk rankontre a nèg yo, nèg yo pa t vle wè m. E mwen menm, lè yo di m nèg sa, m di, oh, nèg Site Solèy, se kidnapè yo ye. Nan tèt mwen, se kidnapè yo ye. Nan tèt nèg yo, mwen menm se boujwa m ye. Nou youn pa vle wè youn lòt. Aprè 1 an, nou pi bon zanmi sou latè. Poukisa? Mwen kreye opòtinite pou yo. Yo menm, yo eksplike mwen kiyès mwen ye yon lòt jan. Lè m antre Site Solèy ke René ap pale de mwen, misye pale de mwen tankou frè l. Moun Site Solèy met men nan tèt. Paske lè m antre anndan, lè m fèk antre, nèg yo di men blan, nèg yo se an anglè y ap pale avè m. Pèp la di m, blan, blan, I want chocolate, I want chocolate. I want chocolate, paske yo panse se yon blan m ye. Lè René di non, misye se yon Ayisyen, men kiyès li ye, men kote l sòti, men sa misye fè pou mwen, men kote n sòti. Èske w konnen jounen jodi a René Monplaisir se yonn nan pi gwo patwon nan kafe nan Tyòt? Ou konn kòman René rive vin yonn nan gwo patwon nan Tyòt? Mwen ede René fè koneksyon nan sektè prive a. Misye di m, sa w wè, nou pral plante kafe. Misye fè pepinyè, m monte avèk misye. Misye jwenn yon jan l achte 3, 4 kawo tè pou l kòmanse. Misye kòmanse plante kafe. Misye jwenn opòtinite pou l al chita avèk nèg sektè prive ke mwen mete misye an kontak a nèg yo. Misye gen plan kafe, misye ap vann kafe, misye ap fè kòb, misye ouvè yon ti lotèl, misye ap vann Dominiken kafe. René Monplaisir take off. Nèg Site Solèy la vin yon antreprenè. Nan Tyòt kounye an, lè w pale de René Monplaisir, se mesye René Monplaisir. Anpil moun ap di tenten, yo e moun Dimitri, Dimitri se, mesye, nèg la fè kò l pou kont li. Misye rive pou kont li. Poukisa? Paske li jwenn yon nèg k ankadre l. Misye pa fè anyen kwochi. Misye ale anlè a, nan plenn Tyòt, misye plante kafe, misye plante chadèk, misye, wi m ede l, m ede l. Se mwen ki ede l. Mwen fè misye jwenn yon kredi, mwen fè misye jwenn kòb. Li pa yon kredi, m ede misye, m envesti. M gen dwa di m aksyonè. M aksyonè nan biznis René. Men misye grandi biznis li pou kont li. Misye ouvè yon pòchri, misye gen kochon l, misye gen chadèk li, misye fè pye kafe l, misye vann kafe, misye distribye kafe, misye vin yon antreprenè. Jounen jodi a, René, René gen kòb pase anpil boujwa wi. René gen kòb pase anpil, li gen yon ti lotèl li, li gen afè l k ap mache, tout afè l ap regle. M kreye opòtinite pou misye. Ou konn kote m byen a misye? René Préval ki fè m byen a misye, nèg Site Solèy. René Préval ki fè m byen a Kato, on lè m fè on rèv, m di Kato fò w senatè. M kanpe dèyè Kato, misye di li menm li pral senatè. Demen maten, Kato pral ouvè ti biznis, li bezwen ouvè on ti biznis, on ti makèt, on ti bagay, m pa konn sa k nan tèt Kato, kisa l ta renmen fè. Men, se opòtinite a misye bezwen, depi m ba l opòtinite a, misye ap take off. Enben se sa nou dwe fè pou rès peyi a wi. Mwen fè eksperyans la avèk plizyè moun. Mwen menm Dimitri m ede plizyè moun pou rive. Yo rive! Jounen jodi a yo pa bezwen m ankò. Yo kontinye take off. René pou Monplezi son agrikiltè. René Monplezi son boujwa. On boujwa po nwa, men on boujwa l ye. On sektè prive, on peyizan, misye pase tout etap yo. Mwen fè l, li reyisi. Ou ka pran on peyizan, on nèg sektè popilè, ou ka pran on malere, ou fè l vin on klas mwayèn, ou fè l vin on boujwa. Li ka fèt. Li ka fèt san pwoblèm. Opòtinite pou nou kreye pou yo. Olye leta pran kòb envesti nan bagay ki pa fè sans, se nan kredi pou yo fè l. Kredi pou klas mwayèn. Olye leta ap voye monte goumen kont sektè prive, reenvite nèg yo chita otou yon tab, fòse yo pou yo travay avèk pèp la, pou yo travay ak klas mwayèn, pou yo antre nan pwodiksyon nasyonal. Se sa nou dwe fè, sispann fè tenten. Ou fè Dimitri pran egzil, epi ou rezoud okenn pwoblèm? Okontrè, ou bay plis pwoblèm. 2, 3 mil moun an chomaj, tout moun Dimitri te konn ap kreye opòtinite yo pap jwenn opòtinite ankò, tout moun sa yo nan mawon. Olye w fè lòt boujwa yo fè menm sa Dimitri ap fè a, ou rayi Dimitri ou voye l an egzil. Paske misye pa vle ajenou. Paske misye refize antre nan yon pati politik. Paske misye ap di verite k ap bon menm pou ou menm leta. M pa janm di yon bagay ki kont leta non. Nèg yo pa renmen tande sa m ap di a men tout sa m di e pou yo l bon tou wi. Mwen di anvan w fè kouran 24 sou 24 la, fòk pèp la gen kòb nan pòch li. Èske m di yon bagay ki kont leta mesye? Ann analize sa. Lè m di prezidan an fè atansyon, nou pa ka di n ap bay kouran 24 sou 24 toutotan n pa kreye richès. Èske se pa yon verite m bay mesye? Èske se pa yon verite? Se yon verite li ye. Si nou vle moun yo ka achte kouran, si nou vle moun yo ka pa nan chomaj, si nou vle moun yo peye lopital, si nou vle moun yo ka al nan sinema, se kòb pou yo genyen. Pou yo gen kòb, fò yo ap travay. Pou y ap travay, fò yo gen opòtinite. Donk, si prezidan an vle bay kouran 24 sou 24, an nou met ansanm, nou kreye richès, pèp la ap travay, li gen biznis li, li gen kòlmado l, li gen agrikilti l, li gen pwodui l, li gen bòs tayè li, li gen kwafè l, li gen biznis li, l ap fè kòb. Kòb li nan bouda l, l ap peye kouran. N ap bay kouran 24 sou 24, every day. Depi yo gen kòb, every single day. Men nou pa ka kòmanse alanvè. Nou pa ka kòmanse alanvè. W ap rele nèg sektè prive a mete l chita, nou di l, nou pral fè pwodiksyon chadèk. Lè chadèk la fin fèt, fò w pran chadèk la nan men peyizan pou fè l vin ji, pou mete l nan boutèy ji, pou vann li sou etajè. Paske lè w fin fè chadèk la, si w pa mete l nan boutèy la pou l se yon ji chadèk, tankou n achte l nan Publix, tankou n achte l nan Walmart, moun nan pa enterese. Moun ki antre nan Giant Market la oubyen nan Caribbean Market la, li bezwen pwodui a transfòme. Leta gen wòl li, sektè prive gen wòl li. Pèp la li menm li pare pou l travay, li bezwen opòtinite a. Bon tonnè, kisa n pa ka konprann la? Kisa Dimitri di ki kont pèsonn? On nèg ou vle vin voye monte sou sa Dimitri di la, a tèt ou gon pwoblèm. Bon se pou tèt ou m ap pale. Menm ou menm y ap voye vin joure Dimitri la, si sa m fè di a fèt, lavi w ap chanje. Bon a ki kouraj pou vin joure m la? A ki kouraj pou vin joure m? M ap pale yon pawòl k ap bon menm pou ou. Olye w chita atè a la pou nèg yo tout tan pran w kòm ouvriye politik, mande nèg yo pou yo fè w vin yon sektè prive. Nou dakò pou sektè prive a rete pou de twa grenn gran nèg sèlman, nou dakò? Nou pa ka dakò bagay sa, mesye. Sektè prive pa vle di milat. Nan okenn peyi. Sektè prive pa vle di nèg ki gen kòb yo sèlman. Sektè prive vle di tout moun k ap travay e pèp la dwe fè pati ladan l. Nou pa ka pran l, nou fè kado yon ti gwoup moun li, m p ap dakò. Fòk nou fè yo chanje kondisyon pou sektè prive a se pou tout moun. Fòk nou gen aksè a kredi. Fòk nou menm nou ka gen ti biznis nou. Fòk yo pèmèt nou patisipe nan matris k ap bay pèp la manje. Fòk nou bay sèvis yo tou. E sa a pou nou mande. E nan goumen sa a pou nou antre. Depi nou antre nan goumen sa a, tout moun ap chanpyon. PHTK ap chanpyon tou wi. Lè y ap pran pouvwa, ap gen moun ki gen kòb pou peye taks. Lavalas ap chanpyon. Pitit Desalin ap chanpyon. Dimitri ap chanpyon. Malere ap chanpyon. Site Solèy ap chanpyon. Gonayiv ap chanpyon. Jakmèl ap chanpyon. Tout moun ap chanpyon. Ann bay peyi a yon chans pou tout moun chanpyon. Jezi! Jezi Kris, pran volan! M p ap pale kont pèsòn, silvouplè. Lè m di fòk salè minimòm nan monte, m pa pale kont sektè prive, nou pa bezwen rayi m ni voye touye m pou li. Salè minimòm nan oblije monte, moun yo pa ka viv avè l. Izin yo touche an dola ameriken lòt bò, pèp la pa ka touche an goud, omwen peye l, endekse l o to dola. M dakò izin an Ayiti, biznis an Ayiti poko ka fè l yo, m pa gen pwoblèm. Men izin k ap vann pwodui an dola ameriken lòt bò, tonnè. Men nan monte a la, moun nan pèdi 20 pousan nan pouvwa dacha l wi. Ou pa vle m di sa? Ou rayi m pou sa? A monchè frè m, ou mèt rayi m. Si se pou sa yo rayi m, yo mèt rayi m. M ap pale nèt. M p ap fè silans. Kòmann? Enben kòmann nou cheri. Enben, se la deja? Ok. Monchè gad jan yon live bèl mesye. Yon live san nou pa anonse, nou sou 3700 moun. Kou manman, jodi a, nèg yo pral fache. Devenn pa yo, se pa pou mwen. Jean François, bat bravo pou la jenès. N ap bat bravo pou la jenès. Men w konn kilè n ap bat bravo pou la jenès, Jean François? Lè nou met tèt nou ansanm pou nou kreye opòtinite, pou nou gen kòb nan pòch nou, pou tout Ayisyen ka viv tankou moun. Lè nou kwè nan tèt nou, lè nou kwè nan istwa nou, lè nou kwè nan kote nou sòti, lè nou retire tout fo konplèks ke y ap met nan tèt nou, aba boujwa, aba milat, aba sesi, aba sela. Menm jan milat k ap di aba moun nwa yo, se yon pil egri, yon poul vakabon yo ye. Retire konplèks, bay tout moun opòtinite. Pa gen okenn diferans atravè lemonn ant milat a nwa. Sèl diferans lan se opòtinite ke yonn genyen lòt la pa genyen. Fò n retire sa. Bay moun yo opòtinite. Woy ya, men ti sak sik. Ti sak sik, baby! Ti sak sik, m tèlman pale de ou la, daprè mwen, ou dwe vire kote w te ye a. M pale de ou anpil. Kòm egzanp, yon moun ki ta dwe bokou pi lwen, men ki pa jwenn opòtinite paske peyi a pa ba l opòtinite. Li pa ka jwenn kredi pou l ogmante biznis li. Bagay ti sak sik ap fèt ann Ayiti yo, se bagay ka vann atravè lemonn. Li pa ka jwenn kredi pou l gen volim sa l bezwen an. Opòtinite. Yon moun ki pa gen opòtinite, kote l ap prale, kote l ap rive, l p ap rive. Li p ap rive. Fòk nou kwè nan resous ke n gen nan peyi a, nan moun ke n gen nan peyi a. M di nou, gen de moun ke m rankontre nan peyi sa a, ke m rankontre sou rezo sosyo yo. Majorite moun serye ke m rankontre, an verite, se sou rezo sosyo m rankontre yo. Bay tout bon. Se pa moun ke m konnen nan vi m, nan wout. M gen zanmi ki fè lekòl avèk mwen, jounen jodi a, ki pa gen valè moun sa yo pou mwen. Ki montre m yo pa gen kolòn vètebral. Yo pa gen kolòn vètebral anpil nan nou. E yo jwenn opòtinite ke anpil nan nou pa jwenn. Pou peyi a chanje, fòk nou kwè nan peyi a. Leta ayisyen sot achte yon pil milyon dola mas. Bon mezanmi, pou leta pa t ka pran enpe nan men ti sak sik? Kisa sa koute leta al te bay ti sak sik yon 500 mil dola mas la? Poukisa l pa t ka pran de twa, m wè plizyè lòt moun k ap vann mas. Poukisa l pa t ka pran l nan men moun sa yo tou? Tou fè biznis lan derape. An 2 minit la, ti sak sik t ap jwenn nenpòt 500 anplwaye la, al jwenn yon izin la, nou tou transfòme ti sak sik la yon bagay, yon biznis tèt chaje. Li pa posib. Li pa nòmal. Sa vle di menm dirijan yo pa kwè nan peyi yo, yo pa kwè nan moun ki nan peyi yo. Yo pa kwè nan abitan ki viv anndan peyi a, mezanmi. Èske l posib? Non, li pa nòmal. Li pa nòmal. E m ap di nou ankò, m ap redi l ankò, l ap, li toutafè nòmal pou Ayisyen rayi moun sektè prive si yo pa jwenn opòtinite. Se nòmal. Moun nan pa ka manje, nèg la ap pase yon Mercedes nan figi l. Se yon kalòt li ba li. E gen de erè m fè nan vi m jounen jodi a m pa t ap fè ankò. Gen de bagay m pa t ap fè. M vin pran matirite, gen de bagay ke m pa t wè, ke kounye an m wè. Donk imajine w m desann nan lari a la, menm nan Miami an la, m desann nan lari a, m achte yon pla manje, yon oma, m chita nan mitan lari a, m ap manje oma a madanm mwen a pitit mwen, epi gen yon nèg k akote a k ap gade m, epi nou pa vle misye rayi m. Misye poko manje, menm yon kwis poul li pa ka manje. Mezanmi, Letènèl, Letènèl pran volan. Moun yo dwe konprann ti minimòm sa, mesye. Yon moun ki gen yon minimòm sèvo, m pa bezwen eksplike w sa anpil. Ou dwe konprann sa. Ou dwe konprann. Mwen di w, nou fè eksperyans. Ayisyen ki rive Sendomeng nan, misye pa egri ankò. Ayisyen ki rive Miami a, l pa egri. Ou konn poukisa l pa egri? L ap viv. Li manje. Li travay. Ou mèt gen yon Ferrari ki mele w, ki mele l avè w. Li gen ti Honda Civic li an. Li pa bezwen gen Ferrari. L ap travay pou l rive. Li gen Cherokee l la. Li mèt yon Cherokee ki gen 20 an. Li gen ti Porsche 1802, li pa gen pwoblèm. Dimitri mèt gen yon Ferrari ki mele l. Li p ap rayi m. Men Jezi, si nèg la pa ka achte yon tenis, se sou beton l ap mache, Dimitri ap pase yon Jeep Mercedes G500, mesye. Men mezanmi, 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 Bondye Marie Joseph. Bondye, èske nou konprann? Moun nan ap salye w, ou p ap menm salye l tèlman w alèz. Se nou pou pran konsyans. Mentnan, pa bliye m di nou, pa bliye m di nou, gon wòl lèzansyen politisyen ap fè. Met divizyon nan mitan nou. Se yon wòl, se te fèt eksprè. Devenn pa nou, nou gon pakèt nèg nan sektè prive a ki sòt. Y al lekòl, men yo pa gen sèvo. Pi fò nan yo, se pa yo k ap fè biznis yo mache, se klas mwayèn yo pran k fè biznis lan rive kote l ye a, e pa yo menm. Paske si yo te gen sèvo, yo te entelijan, yo pa t ap kite yo mete yo nan wòl sa. Jodi a gen plis ki t ap pale pou anpeche hèn sa ke politisyen toujou ap kreye ant yon gwoup moun nan peyi a avèk yon lòt gwoup moun. M pa di tout moun nan sektè prive a bon, ce n'est pas vrai. Men nou mèt kwè m, sa yo vle fè n konprann nan se pa vre. Afè ke se yo k kontwole Leta a, se pa vre. Nou wè Leta, se yon sèl moun ki kontwole l. Moun k antre ladann nan. Misye sot kote l soti a, rèv li se pou l rive nan Leta, pou l rezoud tout pwoblèm nou. Ou mèt kwè m, si l sèvi a yon nèg sektè prive pou l fè yon bagay, li sèvi avè l pou l fè yon bagay. Men, pa gen nèg sektè prive ki se chèf yon prezidan de la repiblik. Sa pa egziste tande. Nou mèt kwè Dimitri. Kwè m. Nou konnen m pa konn bat manti. Kwè m. Li ka bezwen m, li ban m yon bagay. Li ban m pase nan yon bagay, li ka bezwen m. Men pa gen moun ki pi chèf pase moun ki chèf la. Tande an Ayiti, sitou Ayisyen. Nou konnen Ayisyen renmen chèf. Ayisyen an mèt kazèk bon l pi chèf pase Donald Trump. Ayisyen wi. Antouka, monchè m kontan. M fè yon dezyèm eksperyans jodi a. Nou fè yon live, nou pa anonse pèsonn n ap fè live. Live la rive plis ke 3500 moun. Pa gen 3 moun ki joure anba live la, tout moun se pawòl pa yo y ap bay. Sa vle di tout tenten lè nèg yo ap voye pye a, se yon bagay monte, byen monte, byen òganize. Gad jan n alèz jodi a. Nou sou cruise control. Patrick ou pa ka ale monchè, Patrick Volma, Patrick non, oh. Bon n ap pale ou prale, kòman ou prale a? Non, non, Patrick ou pa ka fè sa. Menm jan m pa ka di m prale. M envite nou, nou vini n ap pale avè m. M pa ka di m ale. Ou pa ka di m w ale, kote w prale a? Chita la. Bon e pale n ap pale. Amwenske e travay ou pral travay. Men w pa ka ale. Nou pa ka, nou pa ka ale konsa. Nèg pa prale sou mwen konsa. Oh oh. Kounye a m ap pran ti kesyon, m reponn kesyon. Mezanmi, m ba n plizyè egzanp. M di n ti sak sik. M ba nou egzanp René Monplaisir k antre nan kafe. M ba nou egzanp anpil jèn ki jwenn opòtinite, ki derape. Si yo te jwenn plis opòtinite, yo t ap rive. Se pa paske yon moun nan klas mwayèn ke l pa ka rive. Li bezwen opòtinite. Si yo ba l, mwen menm mwen gad pwodui Ti Sak Sik, li pa kanpe devan anyen. Li ka goumen a nenpòt pwodui. Li bezwen fè volim, mas. Pou l fè volim nan fò l gen mwayen. Si l pa gen aksè a kredi, l p ap gen mwayen, l p ap ka rive. Pou fè kafe René Monplaisir a ap fè a, fò l gen volim pou l ka vann kafe a an kantite. Pou Chadèk k ap fèt, Alex Joseph, Alex Joseph nan depatman Nò, Alex Joseph, si Alex Joseph gen kantite, l t ap vann anpil poul. Alex t ap vann anpil pwodui nan agrikilti a. Li pa jwenn kredi. M te ede Alex tou pou Alex te derape. M pale de 2 moun ke m te ede, se René e Alex. Se yo m te ede, m ka pale de yo pou m di yo men kote yo sòti pou yo rive kote yo ye. Men gen anpil lòt jèn, si yo jwenn opòtinite, ke m rankontre sou rezo yo, ki t ap take off tou. Donk, jodi a n te vin fè yon ti pale de kowona, paske m wè l ap pran vitès. M pè pou nou, m pè pou Ayiti. Pandan n ap pale a, konvèsasyon an vire, l tèlman pran vitès, n antre nan pwoblèm kredi pou n rive kote n ye a. Bon, matant mwen la, matant mwen resi la. Nou wè li, ban m di nou, m ap tou di nou, pou moun k ap fè kont avè m yo tou fè kont avè m depi kounye a. Nou wè Michelle Bennett Duvalier, madan Jean Claude Duvalier. M ka gen tout pwoblèm mwen avèk sa nou vle rele Duvalier a. Dayè, nan Vòb, kay Vòb gen moun ki te pwòch Duvalieris. Philippe Vòb te jwe foutbòl epòk Duvalier. Kay Vòb gen tout kalte. Gen Lavalas, gen Duvalier, gen Preval, gen tout kalte. Men mwen menm, Michelle Bennett se yon moun ke m renmen anpil depi m timoun, ke m konnen. Se yon moun ke m apresye pou moun ke l ye a. Yon moun mèt rayi m pou sa, e bay gade w. Ou yon bagay? M byen a yon moun, ou wè Jan Kato frè m. Ou wè jan Don Kato se frè m. M di w Michelle se yon moun ke m renmen. Se yon moun m apresye pou moun ke l ye a. M pa gen pou afè politik li gen yon lòt kote, gen lòt plas yo. Men moun nan, moun nan se yon moun ke m renmen. M dezole. E ou wè malgre tout bagay, li pa pè kritike moun, li pa pè pran frap. Se yon moun ki gen kolòn vètebral li ki kanpe pou l di sa l ap di a. Se yon moun ke m renmen. Dimitri Vorbe renmen m pou sa m fè. Nou ka, yon moun ka anpeche m renmen l, li pa kapab. M dezole. Donk, m kontan wè Michelle la, sa fè m plezi. M konn a Paris, lè a diferan, donk se pa tout tan l ka la. E chak fwa m fè live yo leswa, l toujou plenyen, l di m, Dimitri, ou fè live yo, m pa janm ka wè sa w ap di a. Donk, jodi a l bonè, Mimi pase, m salye, bizou. M p ap ret twò lontan, paske nou la lontan, nou la lontan nan live la. Aki? Aki ou la toujou oubyen Aki ale? Nerline you love you love your queen. Monchè m pap baw manti nan tout premyè dam nou pase nan peyi a se youn nan pi bèl nan youn nan pi bèl yo. Elizabeth te trè bèl tou men yap goumen anpil pou klas nan ant klas e bote Michelle e Elizabeth se 2 bèl premyè dam peyi a te genyen. Bon, e Mana Aristide, Mana Aristide te gen klas tou wi, m pa ka di sa non. Monchè, peyi a pase anpil gwo premyè dam wi. Nou pase anpil gwo premyè dam, moun e trè edike, moun, monchè, peyi a pase anpil moun serye. E, donk, pwoblèm peyi a, Se leta, se vre, men se pa leta k ka rezoud li, se nou k pou rezoud peyi a nan jan n ap vanse. Patrick sa w ap di m ou nan dominiken ankò, sa sèl sa gouvènman dominiken an fè pou nou depi lè kowona kòmanse a nou pa janm peye kouran. Patrick se yon gwo bagay kanmenm. Men yo dwe ede ayisyen yo tou nan bay kit manje ke yo bay tout popilasyon dominikèn nan. Ou konprann ki pa fèt. Jean Rony lè travay ou a rive fò w ale frè m monchè m te kontan kote la e n ap gen pou n repale ankò pa bliye live Dimitri yo pa gen lè live yo pa fèt a 8 è ni 9 è ni 10 è e nenpòt lè nou biw nou pase lè m santi feeling nan m monte sou li ou konprann. Patrick di madan Jovenel pi bèl. Monchè les goûts et les couleurs ne se discutent pas mon frère. C'est ton choix avec plaisir. Madan Jovenel son bèl fi tou. Men bon les goûts et les couleurs m pap diskite sa. Donk live Dimitri yo pa gen lè, yo monte rapid, nou rive a 3500 pa gen pwoblèm, men nèg kap voye pye yo pa gen tan rive, yo pat konnen nap fè live la. Fake account yo pa gen tan kanpe. Tout fake account yo tonbe. Madan Maniga, Madan Bernadette. Monchè, nou pase anpil gwo premyè dam vre. Gen lè pito yo te bay premyè dam yo prezidan. Makenn, si yo te bay premyè dam yo prezidan, nou t ap resevwa, nou t ap pi bon wi. M panse premyè dam yo sanble yo pi eklere ke nèg ki te prezidan yo. An verite, lè m ap fè kalkil la byen, gon seri de premyè dam nou genyen, si yo te prezidan, yo t ap fè pi bon travay ke prezidan yo wi. Bagay tout bon wi. Mesye, gade yon bagay m pa t gade mesye. Nou pase pi bon premyè dam ke prezidan wi. Tèt chaje. Si yo te lage premyè dam nou yo nan plas prezidan, nou te ka pi lwen wi. Mesye. Wouch! Gen prezidan ki p ap kontan. Gen prezidan ki p ap kontan sa m di a. Dimitri ban m yon kandida pou m vote ak tout fanmi zanmi m. Patrick, nou pa, se pa kandida pou n vote, se ansanm pou n chanje fòmil lan. Kèlkeswa moun kandida, si tout sektè pa met ansanm pou nou fè sa w wè m sot pale de li a la, lave men sou atè. Pa gon moun ki ka chanje peyi a non, on moun pa kapab. Prezidan Aristide te gen opòtinite pou l chanje peyi a. Prezidan Aristide pèdi l paske tout moun pa t otou de tab la, men se youn nan moun ki te gen opòtinite chanje peyi a paske misye te tèlman popilè, si prezidan Aristide te fè sa pou l te fè a, nou t ap lwen. Eske Boulos nan team mwen? Non, m pa gen team. M byen a Boulos, m konn pale a Reginald, m pa gen pwoblèm avèk li. Si l rele m, m ap chita, chita avèk Reginald nenpòt lè. Mesye, madanm m ap ban m presyon pou m al manje. M ap ba n 5 minit ankò, apre sa m prale. Non, m pa nan team Boulos. E m pa gen team. M pa gen team e m genlè p ap m ap ret deyò fwa sa a. E team mwen se Kato, Kato nan team mwen wi. Senatè Kato se frè m, nou nan menm kan, nou nan menm ekip. Men nan eleksyon k pral rive yo la m genlè p ap gen team. E sèl si Kato pral kandida o sena oubyen l gon kandida l poko pale avèk mwen sa l ap fè. Men andeyò de sa m pa nan team. M ap kanpe m pral fè presyon sou tout moun k ap vini, mwen vle wè pwojè yo. Mwen vle wè sa yo pral fè, mwen vle wè kòman yo pral fè l, mwen vle wè kot popilasyon ap ye, mwen vle wè ki wòl sektè prive ap genyen, mwen vle wè wòl chak moun, e m pral fè presyon pou m si ke sa y ap di a ap fèt vreman. Fò m wè yo depi an. Ban m ba nou, ban m ba nou egzanp. Ban m ba nou egzanp. Men yon bagay pou eleksyon. M pale de sa plizyè fwa. Pou eleksyon k ap vin la, ou wè si nou moun tout bon. Nou pa dwe aksepte. Catherine Catherine Flon m pat wè kesyon w lan remande m. Nou pa dwe aksepte moun pral vin fè poste bandwòl, foto, mayo, nou dwe kouri dèyè tout kandida sa yo. Kòmanse pa Kato. Ou wè si Kato pral fè yon eleksyon li di m achte mayo, achte bilbòd m ap kouri a misye. Nou pa dwe aksepte bagay sa menm. Nou wè pwochen eleksyon k ap vin la, kèlkeswa moun ki kandida. W ap vin nan komin mwen an, ou pral vin chita pale a pèp la pou w di m ki pwoblèm mwen. M pral di w pwoblèm mwen, w ap vin envesti nan pwoblèm nan pou m wè ke w pral travay pou mwen vre. Gon pwoblèm la, rebwazman, kandida a pral vin envesti nan rebwazman. Gon pwoblèm dlo, kandida ap vin fouye pou met dlo. Gon pwoblèm kredi, kandida ap ede m nan kredi. Gon pwoblèm manje, kandida ap vin ede. Kandida dwe vin ede nou nan pwoblèm ke nou genyen, de pwoblèm konkrè a lon tèm. Nou pap pran ni 1000 goud, ni nou pa bezwen mayo, nou pa bezwen kit, nou pa bezwen bagay sa yo. Depi yon kandida e sou bit sa l vini, n ap voye yo jete. Epi n ap wè si nou pap kòmanse fè nèg yo pran men yo. Kwè m! N ap fè yo pran men yo. Nèg pap vin kole bilbòd sou anlè tèt kay ou, ni kole foto, ni vin fè w kado mayo, ou pa bezwen mayo. Ou bezwen yon pwojè pou kominote kote w abite a. Bay, bay mayo, bann bagay sa e gaspiyaj, lajan jete. M bezwen yon pwojè. Dyaspora, fòk dyaspora vote nan eleksyon. Donk, dyaspora Sendomeng nan dwe vote, dyaspora Ozetazini dwe vote, dyaspora o Chili dwe vote. Nèg ki bezwen ede dyaspora dominiken an, pa gen pwoblèm, w ap ankadre m pou fè m voye 50 timoun nan inivèsite Sendomeng. W ap ankadre m pou m voye timoun nan inivèsite Chili. Fò w vin montre m sa w ap pote pou mwen. Mesye, se sèl jan n ap chanje peyi a. Lè nou fòse nèg yo fè bagay konkrè anvan eleksyon. Depi se pa sa, se pou 1000 goud n ap vote, se pa anyen n ap regle. Kòmansan pa Don Kato. Ou wè m pa menm bezwen al lwen non. Kòmansan pa Don Kato. Kounye an Don Kato gen dwa pa gen kòb wi. L ap degaje l, se kandida l ye, vin chita a pèp la pou l vin montre ke l renmen yo, ke l sansib pou yo, kòman l pral ede yo. Chak moun vin montre kisa w pral fè pou ede m. Men depi e nan kole foto, kole bilbòd, Catherine Flon, ou pa ka di m ou pa nan vote pèsòn. Si w pa nan vote okenn moun, nou p ap avanse tou. M p ap di w kiyès pou vote non. M ap di w fòk nou jwenn yon gwoup ki gen yon plan espesifik jouk rive an, Paske se yo k pral lidè peyi a kanmenm. Donk nou pa ka di nou pap vote pèsonn. Nou oblije kanmenm gon plan. Nou pap pran nan blòf. Dyaspora Kanada tou, wi fò l ka vote. Dyaspora Kanada, kòman nou vle mesye yon dyaspora ap bay 3 bilyon dola pa ane pou yo di l pap vote? Ebyen sa k pase la? Se yon blag? N ap voye kòb epi nou pa ka vote? Kòman ou pa ka vote a? Depi w se yon Ayisyen natif natal, sa vle di ke ou fèt an Ayiti oubyen ou fèt de pè ou de mè ayisyen, fò w gen dwa vote. Ou mèt gen nasyonalite amerikèn ou kanadyèn, sa se yon lòt bagay. Men se Ayisyen w ye. Ayisyen nan san w ke w ye pou w pa ka vote. Pa gen rans konsa. Tout Ayisyen dwe vote. Tout nèt dwe ka vote. Catherine Flon, mwen konprann ke ou desi. Nou pral chèche yon lòt fòmil. Nou pap pran menm fòmil lan non. Nou pral chèche yon lòt fòmil. Men n ap oblije pase l o vòt kanmenm. Si nou pa antre nan o vòt la, Catherine Flon, e kòmsi n pa fè anyen. Èske w konprann? M konprann desepsyon w. Fò n chanje l yon jan. Men fò n fè l yon jan kanmenm pou l vote, pou l fèt kanmenm. Stanley di m ap challenge emisyon ki fèt nan lè sa yo. Pa gen lòt emisyon ki fèt nan lè sa yo non Stanley. Lè m pran, pa gen lòt emisyon non. Ou wè m antre bonè, m pa antre an konpetisyon a pèsòn. M fè ti bagay mwen. M pa t menm nan emisyon. Se yon live m pa menm prevni. M pa menm broadcast m annik monte sou li. M pa prevni, m pa di a ki lè. Epi ou wè l pase swa jan l pase a la. Ou konprann? M pa nan konpetisyon a pèsòn. Sa avè nou m vin fè yon ti pale. Dayè, m p ap rete. Madanm mwen ap ban m presyon lontan pou m al manje. M poko menm manje manje midi. Se kouche m kouche sou amak la deyò. M di a, m sot tande Justin Trudeau ap pale de kowona ke l pral pran vitès. M di ban m pale avèk Ayiti paske nèg yo genlè pa pran l oserye. Peyi a pral gen anpil pwoblèm. M di ban m pale. Epi nan pale a, m wè moun ap monte monte. Lè m wè l rive 500, m di bon m pa ka kanpe. M wè l rive 1000, m di o ban m kontinye. M wè l rive 2000, m di a bon ban m pale toujou. M wè l rive 2500, m di ban m pale. M wè l rive 3000. Mesye, men gade, gade, nou wè? Nou wè? Nou wè? Yo vin kouri dèyè m, yo di m fò m vin manje. Nou wè? E pa ale m prale non, men yo vin kouri dèyè m. Donk, m pa vin fè konpetisyon a pèsòn, m vin fè yon ti pale. E m pral pale nèt. Fòk nou aprann konn lòt. Fòk nou aprann renmen youn lòt. Fòk nou aprann ede youn lòt. Fòk nou aprann kreye opòtinite youn pou lòt. Nou oblije fè l. Se yon devwa. Mwen menm mwen p ap kite, m p ap sove kite si m pa reyisi sa. M ap eseye. Si m echwe, m echwe. Men m se yon nèg, nan tout sa m fè nan vi m, Si pou m echwe fò m fè l pou m echwe. Men m p ap annik kanpe konsa pou m pa eseye. M ap eseye kanmenm. M ap goumen avèk nou. El Hombre, Sansann, m ap goumen a nou tout. N ap fè esè a kanmenm. Nou desann kanson nou, nou desann kanson nou, pa gen pwoblèm. Men n ap eseye. Michel, ou wè Michel, de tanzantan Michel ekri m. Nou pa sot nan menm kan men nou pale. Ou wè, ou imajine w ke mwen menm ki pa t divalyeris, divalyeris rele m nenpòt lè nou pale. Se yon bèl bagay. Nou ka gen diferan nou. Nou ka gen bagay nou pa dakò. Michel pral ekri m talè, l ap ekri m pèsonèlman, l ap di m chéri, j'ai vu telle chose, compliment telle chose, tu aurais pas dû dire telle chose. Li konn joure m tou wi. Li konn di m sa pa bon tou wi. Li konn di m poukisa ou di sa, oubyen li konn di m fò w te joure entèl. Bon m konn wè bif Michel ap fè avèk moun, m rele l m di Mich, w ap fè bif a moun. Bif pa fè bif. Li di m non Dimitri fò m mete nan men yo. M di non pa fè bif, li pa nesesè. Se sa wi aprann viv yon moun a yon lòt. Jackenson, Jackenson! Kote, kòman yo te rele bagay sa ankò? Kòman òganizasyon Jackenson nan te rele ankò? E jo, e òganizasyon e Peguy vil la wi. E ko, se pa kèt. Jackenson banm non òganizasyon an. Wi Orly fòk nou jwenn on fòmil pou n met plat nan manje moun yo wi Orly tu as raison ou gen rezon Orly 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 Celestin you are on point pwodiksyon nasyonal men avèk transfòmasyon fòk transfòmasyon ladann transfòmasyon se sektè prive an k pou l antre ladann nou te pale de sa lòt jou Orly ou gen rezon pwodiksyon nasyonal nan tout sans ti sak sik se pwodiksyon nasyonal li ye. Fò n travay li pou n gen plizyè ti sak sik nan peyi a ki fè bagay nou ka fè yo. Clean, fò n fè l. Mojad, Jackenson Mojad. M gen lontan m ap travay nan òganizasyon. M nan Mojad tou wi, mande Jackenson si m pa t nan Mojad. Bon m te, bon m te, m te konn ede Gary Bodeau nan jèn kore jèn. Si misye anba live la, l ap di si se pa manti. Gary Bodeau, lè Gary Bodeau te bon. Lè misye te bon. M gen pwoblèm avè l kounye a. Misye fin pase nan chanm depite a, misye anyen pa regle. Jodi a gen, misye gen bagay pou l vin di. M gen anpil pwoblèm ak Gary Bodeau. Men lè Gary Bodeau te bon, misye te nan jèn kore jèn, m te sipòte l, nou te vle rive yon kote. Gary Bodeau fè yon koub. Anpil jèn tou, lè w vle ede yo, lè yo rive yon kote yo fè koub la olye yo kontinye. Yo fè koub la. Donk kisa n pral fè pou n anpeche yo fè koub la? Pou yo rete sou liy yo. Paske w gen dwa ede yon nèg pou w rive, epi lè misye rive l fè wout pa l wi. Li fè wout li te vle a. Mwen menm mwen te panse Gary Bodeau t ap remèt mwen bokou plis ke sa l remèt lan. Misye se yon jèn ki gen tèt. E poutan, Gary Bodeau pa remèt mwen sa m t ap tann de li a. Gary Bodeau antre nan boukliye, l antre nan yon seri de bagay. E pa Gary Bodeau m te konnen an. Gen de bagay ke m pa konprann. Lèlèn, m anvi al manje, mwen, m sou yon vibe la. Imajine w, m gen 3000 moun san m pa prevni, èske m ka vire do m konsa? Li difisil. Pou m etenn li sou 3000 lan, sa di. Si m te plonje desann, m panse l pral plonje desann, m wè l kenbe la, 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 la. Antouka, Caleb Desrameaux tou. Wi, Marc ou gen rezon, Caleb. Caleb, Caleb se nan verite Caleb vini. Lè Caleb vini, mwen desu 80 pousan moun ki te nan verite. Moun ke m pa desu se Jerry Tardieu a Don Kato sitou nan verite. Caleb Desrameaux m desu anpil. Depite Kafou, majistra Kafou a tou Jules Edouard. M pa kontan ak Jules Edouard tou. Gen anpil, m te panse bokou plis de Jules Edouard. Gen de jèn ki derape yon kote avè w, panse y ap gen kolòn pou yo kenbe, epi koub lan fèt yon kote. M pa kontan. Kisa n pral fè pou n anpeche sa rive ankò? Paske jèn sa yo te derape avèk tout bòn volonte yo. Lè w t ap tande Gary Bodeau pale, mesye, tonnè boule m. E pa rans non. Wo nivo, gwo bagay, vizyon. Yon nèg, depi w wè depi misye rive, misye pral fè peyi a avanse dwat wi. Epi, epi, epi koub la fèt. Koub la. Donk kisa n pral fè pou n anpeche koub la lè nèg yo rive? Kòman n pral fè l? Kisa n pral fè pou n jwenn moun ki gen kolòn yo? Kisa n pral fè ansanm? Wi, Caleb, nèg inogirasyon moulen an. E pa moulen non, Michel. E ponp dlo, inogirasyon yon ponp dlo. Inogirasyon ponp dlo, bagay sa anraje. Moulen se pa t Caleb, moulen se t yon senatè. Sa pi rèd. Yon senatè ki t al inogire yon moulen nan sid. Pa posib. Caleb Desrameaux, yon nèg wo nivo sa, se yon nèg ke m te ede tou, m te avèk Caleb, se moun mwen, yon nèg ke m te kwè ladan l. Kounye an, nou fè 3 zan m pa pale a Caleb, Caleb pa wè m, nou pa wè. Nou pa wè. M pa ta ka satisfè de sa. M pa ta ka satisfè de Gary non plis tou. Yo pral rayi m poutèt sa m di a, fèk gade yo. M satisfè de Don Kato. Misye pa t nan pouvwa l, misye kanpe an kwa, misye goumen pou dè refòm. Misye pa t fè tout sa l te kapab. Mwen menm mwen satisfè. Pèp la gen dwa gen moun ki pa kontan, trè byen. Mwen, mwen satisfè nan anpil nan kolòn vètebral frè m Don Kato. Aki? Wi. Rosemila petit frère. Rosemila, kokenn chenn fanm. M te nan Rosemila, m t avèk Rosemila tou depi a la baz. Sa e moun m rankontre atè a. Rosemila Akayè. Rosemila e fanm, son militan atè a, nèg ponp lan. Antouka, nou fon bèl live, nou pale anpil. Nèg yo pa t gentan monte, gen anpil moun ki gen koreksyon pou fè. Gen moun nan sektè prive a ki gen koreksyon pou fèt. Gen moun nan pèp la ki gen koreksyon pa yo pou yo pote. Fò n jwenn yon fòmil k ap mache. Kòman nou ka antann nou, kòman nou ka travay ansanm, kòman nou ka konn lòt, youn lòt, kòman nou ka aprann renmen youn lòt, kòman nou ka kreye opòtinite pou moun pa rayi moun. Paske jan m te di a, pèp la ki rayi sektè prive a, se paske yo pa gen opòtinite. Mwen menm Dimitri Vorbe, si m te nan plas pèp la, m t ap rayi nèg ki gen kòb tou. Mwen t ap rayi nèg ki ap fè lajan epi mwen menm mwen pa ka manje. Se nòmal. Se nòmal. Sèl jan pou hèn sa ale, fòk nou kreye opòtinite pou tout moun. Depi moun yo ap manje, yo ka al lekòl, yo gen ti machin yo, yo gen ti afè yo, yo gen ti mennaj yo, yo gen ti boubout yo. Imajine yon nèg ki gen yon bèl fanm anba bra l, epi l ap pase yon kote, pase nan figi yon nèg ki pa janm ka jwenn yon fanm sou katye a. Nèg la ap pale kaka kanmenm. Li ap di, a, fanm sa a, fanm sa a, yon entelijan li ye. Yon lajenès. Y ap pale fanm nan mal kanmenm, paske yo pa gen youn yo menm. Men si nèg lan li menm te gen yon bèl fanm nan men l tou, lè yon lòt bèl fanm, li di, a, fanm sa yon bèl fanm, fanm sa yon bèl fanm. Donk, il fò ke nou kreye opòtinite pou lòt moun pa rayi moun. Nan aprann youn kont lòt. Donk, it was a pleasure. M ap fèmen live la 2800 moun, sa a di. Paske pawòl yo bèl anpil. Men, vrèman, madanm m ap tann mwen, fò m respekte dam nan, madam nan. E yon sèl la m genyen. Donk, m te kontan avè nou. M pwomèt nou, n ap fè yon lòt live demen ou aprè demen. Nou pral derape sou menm kote n kanpe a la pou n lage longè. Nou pral fè l bonè pou moun k a Pari yo ka la tou. Paske nou gen moun a Pari tou. Donk, m renmen nou anpil. Pa di, pa di ti mesye k voye wòch yo, pa di yo non ke nou pral fè live. Pa di yo teknik la, poko di yo. Pa di yo teknik la. N ap fè live san yo. Ok? I love you. I love you. I really love you. M renmen nou anpil, anpil, anpil. M renmen peyi m. M renmen pèp mwen. M renmen pèp mwen anpil, anpil. Sa fè m mal anpil lè m wè ke peyi a nan eta sa. M pa ta renmen, m ta renmen Ayisyen rive lwen. Lè w wè Raquel Pélissier te rive pou l te manke Miss Haiti, m kriye, m te gen dlo nan je m. Lè w wè seleksyon nasyonal ti medam nou yo rive an final, m te gen dlo nan je m. Lè m wè, lè w wè jèn ti mesye yo rive, dlo nan je m. Lòt jou, Steven Saba avèk mesye yo. Mesye, sensèman, pa gen lòt peyi k ban m feeling sa. Ou wè lè seleksyon nasyonal mwen ap mache byen, m pi renmen l pase Barcelona tout Messi. Tèlman m kontan. M ta swete pa m nan rive pi lwen ke Messi. So, m renmen nou anpil. Ann pa kite moun met zizani antre nou. Ann aprann renmen youn lòt. Ann retire pwoblèm yo. Ann rezoud pwoblèm ki genyen. Ann pale sensèman pou n elimine pwoblèm yo, pou n ka rive kote n prale a. M renmen nou anpil. One love. Take care. Have a good day. Have a good weekend. Epi n ap repale demen aprè demen. M renmen nou. Bye.